Se pa t yon reyinyon espesyal ou ekstwòdinè, se de reyinyon ki prevwa. E nan reyinyon sa yo, nou diskite de tout dosye ki gen pou wè avèk tout peyi nan Karayib la. Men kesyon ki te enterese Ayiti le plis, nou menm jan nou konnen, priyorite pa nou, se kesyon sekiritè. E nou te vle asire n ke tout chèf de gouvèneman, tout prezidan nan Karayib la, sot de Suriname rive a Bahamas, ke yo te alinye dan sa Ayiti bezwen, yo ba nou koudmen ladann. E kesyon an se kesyon retabli sekirite, stabilite pou n ka al nan eleksyon. E nan ka sa a, n ap pwofite salye Bahamas, n ap pwofite tou pou n salye Jamayik, paske Jamayik, m pa konn si tout moun konn sa, men Jamayik ap jwe yon gwo wòl nan kesyon GSF la, FRG a. Nimewo 2 militè dan GSF la, se yon Jamayiken. Sa vle di ke Jamayik kontinye angaje avèk nou nan kesyon sekirite e Bahamas. E kounye an, CARICOM tou, yo angaje yo pou nou ranfòse pledwaye pou renouvèlman FRG a. Paske jan nou konnen, FRG a te vote pou 1 an. E renouvèlman l se an septanm pwochen. E nou pral bezwen tous les pays du monde pou yo ale, pou yo fè pledwaye avèk Konsèy de Sekirite a pou nou asire nou ke FRG a e renouvle pou ke twoup yo kontinye vini e ke pou nou gen kantite twoup nou sipoze genyen an. E youn nan gwo pledwaye n t ap fè yo tou, se te kesyon m p ap janm sispann di l, e FRG a nou pa swete ke se yon MMS 2.0, kote yo pwomèt nou yon kantite moun, yo pwomèt nou yon kantite ekipman e l pa fèt. E nan pwen sa a, nou te mande tout lidè nan CARICOM nan tou, pou ke lè y ap pale avèk entèlokitè yo nan lòt peyi, pou yo asire yo ke pwen sa a pase. Ayiti, nou fè nou pwomès, kenbe mo nou. Ke kominote entènasyonal la kenbe mo l. Lòt kesyon ke nou te diskite tou, ki ekstrèmeman enpòtan, li ka petèt un petit peu plus enpòtan pou Ayiti, se kesyon imigrasyon. Men li enpòtan pou tout lòt peyi sa yo tou, paske yo afekte a diferan nivo. Kesyon ke n ap pale nou menm ki afekte nou an premyè liy, se kesyon TPS la, se kesyon 350 000 Ayisyen ke n gen Ozetazini, men tout peyi nan Karayib la gen egzakteman menm pwoblèm nan. Pwoblèm pa yo a ka pa osi grav ke pa nou an, men pwoblèm nan klè, e nou te pwofite pou nou te diskite, pou nou te ka gen yon naratif komen, pou ke lè n ap apwoche pwoblèm sa a, diplomatikman byen si, ke nou apwoche l d'une seule voix avec des actions communes. Sètadi ke yon pwoblèm imigrasyon konsa, se yon pwoblèm ki ekstrèmeman enpòtan, e nou mete n dakò ke se pa yon pwoblèm ki pral rezoud nan pale anpil, nan fè bwi, men se yon pwoblèm ki pral rezoud anba anba, nan diplomasi, nan pale, nan negosyasyon e nan met tèt ansanm nan peyi Karayib yo. Lòt kesyon ki ekstrèmeman enpòtan tou, se ke nou te gen chans pou n fè ranfòseman bilateral avèk de lòt peyi ki te vini nan CARICOM, ki te pran opòtinite kote ke gen tout chèf deta e prezidan Karayib la pou fè de bilateral. Dan ka sa a, nou te fè avèk la Roumani, la Corée du Sud, e nou te apwofondi ki kesyon nou ka fè nan kesyon sekirite, nan kesyon fòmasyon, nan kesyon komès, nan kesyon sante. E nan kesyon sante a, gen yon kesyon ki te vini e ki ekstrèmeman enpòtan pou Ayiti, e mwen menm mwen trè fyè de li, ke peyi CARICOM nou yo di nou ke jodi a, yo gen yon defisi denfimyè e yo mande Ayiti kijan l ka ede. Mwen gentan pale avèk minis sante piblik la, ki malerezman pa la kounye an, paske l al pote solidarite l nan non tout pèp ayisyen an bay Venezyela. Men n ap òganize nou, CARICOM mande nou voye enfimyè pou yo. Tout peyi nan CARICOM nan gen yon defisit denfimyè e yo di kijan n ka fè sa, e nou aksepte pou nou voye de enfimyè kalifye pou zanmi nou yo, frè nou yo nan Karayib la. Yon lòt bagay ki te trè enteresan pou nou, se ke la Guyane, ki se yon peyi pwodiktè de ri, li di nou ke l ap fè nou don de 500 tòn de ri ki pou ede nou pou ranfòse kesyon sekirite alimantè la. E m pwofite ankò pou mwen remèsye prezidan Aliphran de la Guyane pou don sa a ke li fè, pou solidarite sa a ke l montre a pèp ayisyen. Gen de lòt peyi tou ke n te pran posibilite e n te gen opòtinite pou n diskite avè yo sou repriz de vòl. Gen de vòl ki pral reprann dan de lòt peyi. Gen de kesyon de viza tou, de chanjman de jan viza yo jere avèk Ayisyen ke nou pral fè. Bagay sa yo, si n pèmèt mwen, m ap fè yon ti pa pale twòp sou yo, men se de bagay k ap vini, paske fòk yo fin diskite, fòk yo fin byen negosye, men pral gen lòt vòl vè dòt peyi e pral gen de kesyon de viza k ap ranje pou tout Ayisyen. Kounye a, bagay ki te enpòtan tou, se ke Ayiti reyafime volonte l pou ke l fè yon entegresyon konplèt nan kesyon caricom lan. E nou fè sa paske atravè gen de akò ki sipoze siyen, pa egzanp, akò MASA sou kesyon vòl ayeryen, se yon bagay ki pral favorize vòl ant peyi caricom yo avèk Ayiti e ki pral mete nou vreman antre, kòmanse antre vreman nan caricom lan, nan Karayib la. Li ekstrèmeman enpòtan. E lòt bagay ki te trè enpòtan pou nou, lè nou fin pale avèk tout prezidan, tout asanble a, nou fè yon ekspoze de ki bò nou ye, e nou te eksplike yo trè byen, dekrè elektoral fin fèt, bidjè la, ke kalandriye a CEP a pral mete l deyò trè byento, e m te envite, m te pwofite m di, tout chèf deta, tout premye minis nan Karayib la, e gwoup de pèsonalite eminant yo, mwen di yo, mwen menm mwen envite yo, vin gade pou wè sa n ap fè nan fen mwa jiyè a, e yo te aksepte, gon delegasyon k ap vini nan fen mwa a, sou envitasyon nou, e nou pa ka tann pou yo vini, pou yo gade pou wè ki bò n ye nan kesyon CEP, ki bò n ye nan kesyon sekirite, ki bò n ye nan kesyon imanitè, e sitou kijan nou pral kontinye kowoperasyon ki pral kòmanse avèk kesyon enfimyè Ayiti k ap gen posibilite pou al travay nan Karayib la. E alò, an gwo, se te sa. Se te yon reyinyon tou ke gen anpil lòt dosye ki diskite, men se de dosye plizoumwen teknik ki pou wè Karayib la an jeneral, pou wè kijan Karayib la pral pozisyone l pou ke l ka pale de yon sèl vwa. Jan nou konnen, caricom se regwoupman peyi nan Karayib la, men gen anpil nan peyi yo se de ti peyi, menm gen youn nan peyi yo se 4000 moun li genyen. Se pou sa fò nou mete tèt nou ansanm, nou pral pale d'une meilleure voix. Kesyon la Guyane ki ofri nou 500 tòn diri pou ede nou nan kesyon imanitè la. E Petèt la grande nouvelle, se ke nan fen mwa a, gouvènman an envite les éminentes personnalités et les présidents et premiers ministres de la CARICOM à venir visiter Haïti. Alò, m ap di tout moun mèsi. Mèsi pou deplasman an e mèsi du fait ke nou te vini. Epi, bòn jounen, à bientôt. Mèsi.